kote menm? M pa janm wè Gwo Jera menm. Monchè, sa k pase misye? M wè misye toujou vale sou do l ap fè gadò. Depi lè vòlè a te kenbe n nan tripotay la, mwen m panse n pa t ap janm site non nèg sa. Vòlè woule mesye. Ou pa t sezi lè sa? M pa kapab. Bon nèg ap bwè ji, m pa nan ji an men. Bagay sa fè m mal baz. Bon, mwen menm m te kriye, m kriye. Ou malonèt tou, ou pa ka di nèg la renmen moun foul konn manje. Ou menm k al mande l ji an premye. Ou fè sa, ou fè sa. Men pa ou k te mande l anvan. Ti papa. Radòtè. Bon, ou rale m di w, m pa prale, ou fè m kriye men. Mwen menm m ale paske m wont, ou menm ou ret la w ap kriye pou ji. Mwen sa fè m kriye paske ou fout twò tripotay. Si pa ki mande m koze, m pa t ap ba w koze la. Manti, ou menm ki t ap pale m de misye la. Non monchè, li te fout, li fin pete paske tout bagay sa. Lage la, ti mesye, lage la, lage la, lage la, lage la, lage la. Ou menm ou pa janm ba yon valiz non. Ou nan vòlè boutèy? Èske se vòlè yo oubyen m pa konnen se wè w ap achte bèf non. Monchè, yon jèn gason k ap soti nan lari an la, ki pa gen yon bèg nan do l, lapolis ta sipoze arete l. Paske mwen, m ba w. Grangou an rèd deyò a, ou dwa la rive kay Maria, yo ba ou yon patat, ou rive kay Grann Nana, yo ba ou yon yanm, ou rive kay pè Jòkme, yo ba ou yon kokoye. Donk ou pa genyen l patnè. Si w pa gen valiz la, ou sipoze gen yon sachè nwa nan kont ou kanmenm. Sa pa jèn, pa gen deba sou sa non. Hein? Non monchè, ah, mesye pa mesye bay sa avè m ankò mesye. Sa pou fè sachè nwa menm? Mesye sachè nwa mesye, ou pa, ou al te pran kote w ale, ou pa jwenn anyen, ou fout kaka ladan l epi lapè.